La vie, son bois, secrets, qui remplit avec surprise. Où mettre sur le noir, pour aboutir, qu'on ait. Ça, devient à ça, sans trop vérité. Chaque jour, dans mon lever grandis pour merci. Parce que, un jour, n'est pas jamais fini, passé. sans pas tardés en on prends mon prochain calé. Mèson pa kon kote, Son nou zè verite, Sèl! Antèm nou! Yes! Sèl yi di mwa, Mwa byè, Lè zè mwa jan sè spante, Si yon te konè, La vi son kwa se kre Ki oubli ak sürpriz Ou te met se le pa Ou a mouti konen Sa demen apote Sa zang ou verite Chak chou bon dan bon pou leve Kon ti bon mouti Metsi A se ke yon jounen Ma jom fini pase Son pas batande yon mou Kon mou mou chen kale Pèson pa kon kote, Sa son go verite. Anon Poukissa, Poukissa, Pake l'union, Poukissa, Poukissa, Ou pare mèman, Etel di l'suferia etel, Etel pa kamarade etel, Les soufflants coupés, Pobla se degoudè, Mè riche la 50 centimans, Maléré a conè glas, Je nous de vrai hey. nous Entendez Entendez-nous, entendez-nous, entendez-nous. Entendez Zafem, hier soir, c'était vraiment un gros, gros, gros bagage. C'était vraiment, et comme de ça, célébration. C'était vraiment, c'est comme si Mdadou, c'est fait compas direct. Hier soir, Zafem, grande première. Mesdames et messieurs, Bonjour, bien bonsoir. Quel jour, Rotouya. Vous pouvez le suivre, vous pouvez le regarder, obral... vous pouvez Tendez sous channel YouTube de Radio Tambou et Tiel. une fois, voit Namsayo, c'est un plaisir matin, après-midi, pour nous capables de parler de Zafem. Zafem pour nous parler de qui ça nous déroule. Qui ça nous-mêmes, nous, nous comprenons de ça que fait là. Qui ça qui Zafem, ça fait Nanye. Alors et encore une fois ou même qui déjà abonné sur channel ça, n'abdez-vous, un gros merci et n'abencouragez-vous pour inviter et l'autre mounio inviter ou partager channel ensemble avec vous, aider vous à comprendre ça qu'on va vivre sous channel là, puis au même tour capable venir apprendre, venir tenter, hein, venir faire connaissance ensemble avec nous et venir pour vous chercher comprendre une série de bagages puis bien parce que c'est ça nous fait là sous Chanel ça Chanel radio Tamboua, Chanel qui tel marché hein, Chanel qui parlait bien sûr de la musique haïtienne alors et l'important pour faire ça pour abonner lo abonné petit cloche là et ouais, à cliquer sous lui dès que nous mettons une vidéo neuf pour capable de joindre pour capable parmi premier monde un hein, qui une vidéo ça alors, le film fait ça, vous voyez bah, mi, en, on famille, mis, on s'amuse, où qu'on est, qui est intéressé pour l'apprendre de la musique haïtienne, qui est intéressé pour le chercher, qu'on est, le laptain bagaille, mais pour aller plus loin, pour le chercher, qu'on est plus que ça, le de dehors Nous parlons pas les AFM après-midi à la, AFM, Réginal Kangé, Pélasla, vocal Kalla, sans faire force là. Mais je suis hein, en capotable bien sûr, <laughs> en capotable, Denis Saïd lui-même est hein, entré et dans façon pâle, en grand Jean Zafem, présenté la tête le grand public la, hier soir, et je me suis en gros, c'était une belle soirée, c'était une show qui était vraiment et très chaud, hein, très bien préparé, E te gen ti problem Te gen ti problem men E nou pral entre la den yo Nou pral entre la den yo Men just avan nou entre Nan sa nou kapab di E nou pral pale ou Jamdou la nou pral pale zafem Anpil moun tap tan Jou sa E Djazla anonsi depi tantou E bon mwen Depi, depi anvion Dez anvion kapab di Anvion dez an Djazla li menm Et il a annoncé... Vous comprenez... Depuis là ça. Tout le monde... A Pour jouer sa... Terrivée... Pour joindre, Pour y attendre... Sa Et bien... Finalement... Hein, Finalement... Hier soir... Rendez-vous à TKC... Et... Je croire que... Le public là... Qui t'a Depuis longtemps... Il pas déçu de ça... que vous jouez Hier soir... Di koup Zafem. Zafem, Reginald Kanje, Deneseid, Makayor, Sezer, Timoza, e Jonas. E nou genyen tou. E Dzi, en, Basis. E nou genyen Ampil Lot. E mizisyen tou. E bon, lisate soti. Bi genye, ou kapab wè ou te anonsè de Norman Kipala. Tout sa ou jam de di la. Et tout sa ou se parol yote. Se bri, depo gen ou genyen Deneseid ou genyen Reginald Kanje. où on est, deux M. et bien, reste Jazz là, Abvini, vous comprenez, c'est deux M. vraiment pour capable suivre et leur parler des Afem. Eh bien, il y a Jazz qui présente tête les Batem Nafet, et même Jean original quand j'étais dit hier soir dans live la live-là, Batem Nafet, petit bébé a baptisé, mais petit bébé a paraître tout à hein, Petit bébé a paraître tout à menti la donne jazz là jouer un grand monde hier soir qui ça nous même nous comprennent nou des présentations affirmantes hier soir et c'est choix divisé en deux parties ok c'est deux parties le taillé une partie côté que mes cheio t' première partie ya nous capable de dire et jazz là t'a commencé et très très pas dire slow c'est pas slow le slow mais c'était choix musical Ne gyo te fe pou yo jowe pou moun yo. Piske pa bliye jom dou la. E jan den ese yid kondil. Zafem se yon lot bagay. Zafem se yon bagay diferent. Se sa ki zafem nan. Zafem vle di diferent. Zafem vle di e bagay nef. Zafem vle di e konfortabilite ou te genyen. E lo wabit che tan de kompa di rek lon jazz vinil. Jis komanse la ge kompa. Retiro nan confortabilité ça OK parce que ou pral jouer dans pile l'autre bagaille dans zafem ça me le dit là j'ouelle la première partie choix c'est yon l'autre bagaille on c'est des bagailles et on pas des l'autre jazz on va jouer on comme ça m'a dit on nèg yo jouer des musique slow des musique comme Sim qui pour chiter pour camper et on sait cas, kawo pour prendre pour souquer tête ou pour suivre. musicien yo cap jouer ça c'était première partie OK c'est première partie ça okay? <tourdfienne> et ça moi-même qui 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 tait, te qui te comment ça et remarque qui me fait la première partie c'est que éclairage là pas trop bon ok j'aime dire là tout c'est peut-être choix monsieur tout, ok dans production hein? comme première partie là c'est c'est son mouvement et comme c'est un ado intelligent et et relax au combat et tête à tête l'été La, mwen pense, mwen se yo te bese e lumiye a. Sa se mwen men mwen kap dil, gen do ase pa salte. Men mwen men sa ke mwen te wè ke lumiye a, ekleraj la te mwen ke empil nan premi pati a. Kompare avèk dizyem pati a. Le mwen se yo komanse vin ap jwe. Kompare, ok, nou vin jwen plus ekleraj, nou vin jwen, nou vin kapabouè e tout mwen si se yo. So, nou pa konen, e si se te chwa, mwen se yo pou yo te fè premi pati a, pase konsa. Me, jan mwen zwo la, Se de pati, chwa te genye. Ebyen, anpil moun ki te konten de onse e de ti mouzik slow, ou ban dimans apre midi, ou ban chita lakay wap ten de onse e de e, e, e mouzik, ou kompren wap viv, ou bi mwal chita onkote wap ten de mouzik, la se salteye premye pati chwa. Ok, premye pati chwa, se salteye. Mouzik kapjwe, mouzik kapjwe. Ou kompren, pat gemanti la dan, sa se mouzik ki tap jwe, fò chita, pou apresye, pou apren, pou tran de, zore yu, ou kompren, ap fò wè, rezilita, sa tap fet yè ya. Yeah. Ou kompren, sou son moun ki reme mouzik, mkwe, premi pati ya, wap kompren. Ok? Sou son moun, ki, ki reme kompa, ou pa bezyon kon a fe moun, se bo kompa, premi pati chowa yè swa, ou pati satisfè. Sou son jèn, ki pat Leve nan tan sa. Ki te jist vin apren kompa, kompa direk la. Kompa lua. Primi pati chowa. Ou pati satisfe. Ou wè men sou son moun ki wè men. E, e, e bon vokal. Ou wè men. E, e, e instrumental. Ou wè men bon jan. E aranjman. E müzik. Primi pati ya. Wap kontan l. Wap di ket. Sa, se yon lot bagay. E, mese yo prezante yon lot bagay, jan ke mese yo dil, jan ke dene se yi dabiche dil, e le la pale de zafem, ebyen, zafem, wap jwen yon lot bagay, ou pap selman jwen yon jaz ki vini, kanpe jwe ful kompa direk pwene 2-3 etan pou ou, ou kompa zan mabdou, sa, se pa zafem nan, wap jwen ti jaz la nan zafem, wap jwen, e, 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 you know, amm, um, au Dans nous affirmons comprendre w'ab joindre ti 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 parti zouk Afrique ti bagay sa yo w'ab joindre tout dans affaire bien que hier soir mouvement zouk là la, <laughs> et compact t'a tomber on va c'est compact t'a tomber hier soir Non performance zafemna donc et premier parti choix c'est ça le c'est ça le et pour moi même et e, moun ki t'a suivre tout et premier parti choix zafem présentez-nous yon lot bagay, zafem pote banou, yon lot bagay, ok, nan sayorele prestasyon, performans, se tout sayo, show, oran, se tout sayo, zafem pote banou, nan premye pati showa. La nou al tombe rapide, nan dejem pati showa, koteke, e jazz la, li men pral komanse, jouwe, kont, pa direk an gremoun. Ok? Djaz ap pral koman se jwe kon pa direk an gremoun. Lwa pou dade yon djaz ki ap fe grand premye li. Yon djaz ki fek paret premye mizi kon pa djaz la jwe se anten pou naten non koupe kloe. Le wak koupe kloe. Eh? Ki gwo bagay an kon pou djaz a fe pou l'anonse ok yo serye Yo la pou yo jwe kompa, yo ka jwe kompa, yo ap vini pou yo fe ou danse pou yo jwe kompa pou tout moun. Se sa zafem te fe nan dezyem pati chowa, koupe koulwe, anten pou nan ten nou. Rapid vit, soti nan koupe koulwe, e ki lot bagay, se te skacha ou bien e Deep Express la. Hein? Ok, jazz la pou jwe kompa, Koube Kloué, Skasha, DP Express E, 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 e Ki lot, ki lot anko? Mez amin Bagay, tet chaje Tet chaje Ou genwou regional devan Ki kanpe Kap Mete vokalate san fey fo San fey fo Ok? Regional kanje Ap chante Zor e tout moun kontan. Zor e tout moun anvi tende plus toujou. Se sa nite we, ye swa. Ayin? Playlist la. Playlist la. Ok? Jam di la. Wap soti nan koupe klu we Skasha, DP Express, wap jen wadigmi liyen. Ayin? Bez amin, pak yon jwet la. Pak yon jwet la. Sa se kompa ki tap jwe yeswa. Ok? Kompak. Me nan playlist la. Ki sakte ka? Fet. E diferent nan playlist jazz la prezante nou a. E mwen mwen mbako tepa mpense. E mwen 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 mkontan. Sa se müzik ke mwen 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 mpense. Okon toujou rye vetan de yon jazz Interprete jan de mizik sa yo E yon interprete l byen Jan zafèm defèl yè la Mwen mè mwen kontan Men Gon lot badaj Pabliye Nan mouman la Ok Je nes la Entré kol An pil Nan Zafè Kompare Je nes la Mache Supote kompa an pil. Donk nan playlist jazz la ba nou yerswa. Mase l te ka ontijan mix plus. Ou kompren. Ou liye ke nou te pren koupe klu eskasha. Dibie express. Wodrig mil yen. Bay kon sa. E jist avan al pren reziltar zenglen. M panse. E jazz la te kapap ba nou. E yon, yon bay ki ontijan plus mix. M bejwen sa yo yi. Ça, c'est ça lié. Ok Mais Genesis-là lui-même, il a besoin de petites choses. Je n'entends pas parler. Il a besoin de petites choses. Et comme je dis, 2014, 2015, vous comprenez Genesis-là a besoin de petites choses comme ça. 2016, Genesis-là a besoin de petites choses comme ça. Donc, Donc... dans ce cas ça... je pense c'est très important pour négocier un petit genre mix playlist là. Vous comprenez Et bye bye jeunesse Cap suivre un petit bagaille et neuf. Vous comprenez m'adou? Il y a une musique qui pas trop longtemps que vous connaissez, que vous habituez avec elle. Est-ce vous comprenez? Mais si c'est pour playing, on pas parlé des playlists à l'heure OK? Playlist et c'est répertoire jazz là, présentez-nous C'est choix musique jazz là nous. OK c'est ça nous t'a parlé t'allé à là OK so mon pense et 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 nous t'es capable bon diné t'est raler une musique li pour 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 classer... ou bien aller au bird of paradise ou prendre Zinglin... ou prendre aller un petit bagaille dans disciple ou prendre e pas nous bagay. bagaille donc Je pense et c'est très important et pour nous t'es joindre OK pour nous t'est joindre un bagaille et comme ça Hum... an dan playlist ke jazate prezante nou yeswar. Men, si se pou playin jaz la, tout mizik yo jaz la jwe ya, jaz la jwe yo an gamoun. Ou yon gen kak ti bagay ki pou fet, takon nan mizik D.P. Express la, e ti moza tre jen, mpase, e ti moza bejwen, e pou li travay plus mizik sa. E, jen dan san blan, bon, an jen jaz, ey, Fwa ka pa batan nou an sa. Nou pa pral pa et la voun di konsa ke e zafem pat gen an yen de mwens pat gen oken eroy, pat gen oken kritik nan pleyin jaza nou. Jè dan sep nap chèche, jè dan sep nou konen nap ton, nou konen zafem kapap prezante nou parce jaza goun bon talan, bon, bon gwo bon mizisyen la dol. La pren kek jou pou nou yive avèk Playin za, je dan sanp za, ok? La pten ke gijou. Men, an gwo, sa nou tap gade ye swa, se bat bravo liye. Bat bravo liye, e kompa direk devan, kompa direk kontan. Pagye manti la donl, e jaz la vreman, e jam djou la, ey, an jaz ap jwe Skasha, an jaz ap jwe Koupe Kluwe, en, Deep Express, fek paret, sou mache ya, se gwo bagay. E pati ba epitik la. Oben, son paquet de bagailles donc moi c'est très important et, et ça jazz l'a fait hier soir ok et monsieur montrer talent yo, malgré jazz a obligé camper répétition plusieurs fois à cause des mouvements et, et, et covid 19 là ok mais on sentit que jazz a l'aide après le soutien avril là on sentit jazz a été paré Hein? O senti jaz la te pare Men fom nou bien sa son avan gou Gen de bagay nou bajwen Gen bagay nou bajwen A pi gampil bagay nou bajwen <laughs> Pwede ma pale de, de, de playlist la Ti bagay jenyo bagay kon sa Oge pwede ma pale de sa yo Oui gampil bagay nou bajwen yo, yo la Men eh, mesye ou fon chwa Pou live sa Mesye ou fon chwa pou yo te banou sa yo Pou te banou sa yo selman Ou kompren kem douve se, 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 se bien Nous trouvons c'est bien et là... et Zafem fait tout le monde qui t'apteine depuis longtemps hier soir qui t'apteine joue ça pour le dérivé... Zafem avant goût pour moi-même ça son avant goût et eh bien avant goût ça Zafem fait tout le monde connaît. que yo paraît yo te paré et yo prêt pour entrer pou yo e, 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 e vin kontribye avek evolusyon mizik aye chet nan. Zafèm fè fanatik yo di ket mpadap ton pou grame si. Ok? Mje yo mize nan wout, men sa yo prezante nou an, li bon. Se sak tap fèk yeswa la. Se sak tap fèk yeswa, pou zafè jwè kompa. Yeswa, pagi man ti la don, jazz la prezante tet li valableman, Jaz la antre, an gen moun, an gen anjan Dapre mwen men Ok? E Youn nan kritik Youn nan E, e, e kom dekade di sa Nan um, ewe ki fet yerswa nan prezentasyon an, E sa tout moun dewel Se kote ke Nan kwamasman Internet la pat bon Di tou on va pas allonger droit sur aucun monde on va pas accuser aucun monde bye ça il a fait mais m'pensais monsieur yo était capable de ranger ça avant de était la guerre déjà parce que depuis le commencement depuis le commencement depuis vers 8h depuis le commencement OK depuis le commencement vers 8h te, n'ego t'es commencé Showa ap jwe videyo. Depi nan jwe videyo, avan jazla la geya, nou tout te kawe ke, hein, nou tout te kawe ke, internet la pat bon. Videyo ap pe de kampe la prole. Ou kompren, li kampe plizye fwa. Depi avan ke, showa te komanse. Mem panse, tout le sa, mèsyo tap gen tan, rezou l problem nan ranger sa, avan ke yo la ge jazla.

Donk, an deyo de sa, tout bagay pou mwen menm te bien pase. Prezentasyon a bien fet, ti bebe a bien batize, ou kompren, e fanatik yo, mpresi yo satisfe. Mpresi yo satisfe. Kwen nyal a ki sali? Nou tapman dezafem, nou jen dezafem. OK, Djaza montr nous qui ça le capable, qui ça le faire. Djaza l'a bien joué. Just, OK. Pendant toute soirée, jazz a bien joué. Et Reginald on ten, depuis longtemps, pas grand-chose à changer, c'est même vocal là. Vocal là quand elle vient de puis enrager toujours, pire et puis mauvais. Vous comprenez Donc là qu'on y a là et nous était pour nous joindre bagaille neuf dans mes affaires, dans mes Djaza. Nous était pour nous joindre bagaille neuf.